Bonjou, bonswa tout moun. Se avèk anpil plezi pou nou pote emisyon pa w la, ki se Tan pou ri. Nou konn non an deja, se Bob Medjo. Real bitch. Jodi an la nou jere pwoblèm kouran, menm ke nou poko finalize sa, koz se yon solisyon pasyèl. N ap mande piblik la eskize nou pou ti pwoblèm sa. Jodi an la nou pral gen yon envite trè trè espesyal, se, kijan l rele ankò Bob? N ava eskize Real Bitch mezanmi, sanble l gen kèk fanm gwòs li pa janm sonje anyen. Brèf, nou gen yon envite espesyal ki se... Ann kite sa Bob. Maximo, ou pa sonje kiyès nou te di n ap envite a? Non, m pa t okouran si t ap gen emisyon jodi a non. Maximo, fòk emisyon an fèt wi. W ap degaje w chache yon moun deyò a pou emisyon an fèt. Fè rapid menn, piblik lan kòmanse enpasyan, pran premye moun ou jwenn nan. N ap pran yon ti poz, n ap retounen rapid vit. Lè ou menm avè m te timoun lekòl, se nan po kaye nou te konn sèvi. Kounye a, pitit nou gen avantaj tab adisyon, tab miltiplikasyon, gran fòma 17/22 ki p ap pete je yo pou yon kraze monnen. Kontakte nou nan nimewo sa yo oubyen pase nan libreri La Pléiade nan Bwa Patat lè w ap monte Kanapevè. Sa ap evite w fè kalkil al peye yon ane lekòl de fwa. Fè chwa entèlijan sa a menm jan ak lòt paran fè l deja. Ou p ap regrèt. Nou retounen aprè poz la, envite espesyal jodi an se Kaka Dyab! Bonswa Kaka Dyab, pale nou enpe de ou. Patnè sa ki antre avè m la, li di m se manje y ap bay. Kounye a, pou jwenn manje, fòk ou pale de ou. Ala ti peyi vin di papa. Ou fèk vin isit menn, ou pa konn dan pouri? Dan pouri? Sa k dan pouri a? Oh oh, Wilbech, misye pa konn sa k dan pouri a. Se yon emisyon tout moun sou planèt la branche wi. Yo Wilbech, m pap ba w manti, te gen yon ekstraterès ki mande pou m big up li wi. Bon pa big up li menn. N ap big up blengendeng sou planèt Mas. M pap ba w manti Bob, blengendeng nan pa sanble yon non ekstraterès non. Ou konn yon non ekstraterès deja? Mesye, m wè n ap fè diskisyon. M ap deplase san manje la non. Bat pou souf ou pa etenn balèn nan non. Pou jan misye grangou la, souf misye pap ka rive nan balèn nan. Nou pran m pou ti souf pout mesye. Talè m etèn li. Non! A pa fè sa kaka. Fòk ou met dyab la dèyè l wi pou piblik la pa panse se betiz. An, kounya moun yo plis pè kaka ke dyab? Mesye, se swa nou ban m manje oubyen m sezi balèn nan. N ap pran poz la pou n jere kaka dyab. N ap tounen talè. Mesye, ke du love, ke du love. Epi m ap di tout moun ke pa gen ni 2, ni 3 emisyon nan peyi a, ke, kijan emisyon tout planèt la rele ankò mesye? Dan pouri. Yeah! Nou panse m t ap bliye non an? Dan pouri. Mesye, kot kesyon yo? Apa n ap fè kapris? Si nou pa poze m kesyon, m ap poze nou wi. Ebyen frè, pale nou enpe de ou. An, tout sa m t ap di yo, se pa de mwen m t ap pale? E si n pa poze envite yo kesyon sa ankò? Li t ap bon wi. Jan m wè koulè po ye la, li pa parèt natirèl. Paske mwen wè dwèt ou yo gen senti nwa. Ou fè karate? Depi kilè w te konnen m? Sa se koulè bebe m wi. Ou tonbe baby kolo? Èske w kapab ban m yon ide de kisa m ka fè pou m ka vin pèch menm jan avè w? Pou lwen wi. Koulè po w la se Kafou l ap soti pou l vin Pòtay wi. Kanmenm, ou ka toujou eseye. W ap pran 2 milit asid batri, yon bwat lèt klowòks pou w ka derasinen koulè de baz sa Wilbitch. Si w tande po w pa fè tchwii, ajoute 2 kiyè sèl fen, 3 kiyè bikabonat. Mèsi anpil anpil. Ou se chimis tou? Awè, chimis mwen ye. Kijan w ka teste si yon moun ap flite lò sou li? Trè fasil, jis di l, apa w ap douko? L ap reponn, non, se bouton m ap retire. S on savon yo ban m eseye, m pa mache. Epi w ap wè l fache fache. Kiyès ki envante douko menm? Misye te rele Bobistò, nèg Jeremi. Èske w pa pè nan pase krèm konsa pou w pa disparèt? Paske m wè w kòmanse pal. M pa pal non. M briye. Epi, konbyen fwa m di nou m p ap douko? Ou santi w blanch nèj ou jòn solèy? Humm. Avan nou pran poz piblisitè pou nou fè plas ak kesyon piblik lan, n ap poze w yon dènye kesyon. Ki konsèy ou kapab bay moun k ap douko yo? Ki danje ki gen nan sa menm? Bon, douko a pa yon bon bagay ditou. Ou wè m se yon moun wouj? M bezwen pwodui pou m nwa. Lè w douko a, ou montre w pa fyè de ras ou ye a, de koulè w, de ras ou, ou montre ke ras ou a enferyè pa rapò a koulè ou vle pran, ki pa vre ditou, epi gen gwo konsekans negatif sou sante w. E se la n ap pran dènye poz nou, n ap retounen talè. Nou retounen apre poz la, nou pral pase ak 5 kesyon piblik la. Maximo, ann kòmanse non. Catherine, M ap swiv emisyon an Fontamara. Kesyon pa m pou Grimo an, èske ou pa konn detenn rad ak koulè po w? M ap salye Frances Metellus k ap koute nou Fontamara. Epi m ap salye Lebrun. Trè bèl kesyon Miss Catherine. Se jis yon koulè natirèl mwen genyen. Sa pa gen okenn efè sou rad. Ann pati non Maximo. Malika, se machann aleken devan studio a. Manje jodi a fè 6 wi. N ap tou pwofite big up tout machann aleken. Nou se yon ekip manman bon kè an Ayiti. M ap salye Daline Pierre, Francia Secours. N ap salye Jadid Dinesca. N ap di l anpil love pou pil balèn sa yo li voye nan studio a pou nou. An, se kredi nou te achte manje a pou mwen? Mesye oo! Nou pral nan paradi tou vivan. Mesye, telefòn nan pral ti chaj. Degaje nou fini emisyon an vit. Maximo, ou gaspiye nou. N ap di tout moun se te 5 kesyon nou t ap pran, m gen yon ti pwoblèm teknik, n ap oblije kite nou. Sa n ap fè, n ap toujou poze 3 kesyon yo, epi nou reponn tèt nou. Paske.